Nou pa gen lòt mesaj pou n di pèp la. Ayiti pral delivre, Ayiti pap peri, se jwif nou ye. Pa bliye mesaj la, 5 pwen Bondye bay nan mesaj la. Al di chak grenn Ayisyen se jwif yo ye. C'est notre identité. Se nou ki vrè jwif la, vrè ebre. Nou pap mete nwa dèyè l. Vrè ebre a, se nou menm. Ok? Al di chak grenn Ayisyen, se jwif yo ye, se yo k vrè ebre a. Ok? E Bondye ap restore nou paske se nou ki jwif la. Se nou ki pitit Jakòb la. Se nou ki pitit Abraram. Se nou la maison d'Israël. Se nou la maison de Juda. Kreyatè a deklare l ap restore nou. Gen anpil vizyon ki bay ki di konsa ke Ayiti ap restore apre yon gwo katastwòf. Letènèl di nou, anbasadè de Letènèl, anbasadè de MDC. Mesaj ou a gen 5 pwen. Apre w fin di pèp la idantite yo, se pou di yo katastwòf pral frape. Bondye pral fè le gran netwayaj, peyi a pral netwaye. Dezòd sa k sou tèren an, ensekirite sa k sou tèren an, li pa ka rete. Fò l disparèt. E Letènèl pral netwaye. Letènèl pral frape. Se sa k fè l di nou, pran pye mòn pou nou. Pran pye mòn pou nou. Al andeyò. Al nan pwovens. Chache konn kot fanmi nou ye. Abandone les grandes villes. Abandone devan lamè yo. Pran pye mòn pou nou. Lè a rive pou n pran pye mòn pou nou. Nou, m swete nou tande. Paske nou pa deside fè antèman. M swete nou tande. Pran pye mòn pou nou. Gwo katastwòf pral frape. Letènèl di, tranbleman de tè nivo blan. Li pa janm chanje l. Li pa janm chanje l. Li gen dwa pa kite anpil moun mouri. Li pwoteje nou, li voye anj li vin pwoteje nou. Men l pa di l ap chanje katastwòf. Katastwòf toujou la. Letènèl di gwo dlo pral monte. Fè depo dlo, fè depo manje. Pa gen asòti de la. Letènèl deside sove pèp li a. O milye de katastwòf Letènèl pral frape pou l netwaye peyi a, li deside sove sa k pou li yo. Wi, li voye al chèche yo. Pandan 3 zan, Letènèl voye al chèche nou. Avèk metòd, li voye al chèche nou. Letènèl voye nou de mezon an mezon al fè etid biblik. Etid biblik pou n anseye pèp la kiyès yo ye. Ouvri Labib a pèp la. Ouvri Detewonòm 28 a pèp la. Ouvri 2 Wa 17 avèk pèp la. Se sa Letènèl voye n al fè. De mezon an mezon. Epi apre pou nou lèse yon postè de 10 kòmandman avèk yo. C'était le message. C'était l'ordre de l'Éternel aux ambassadeurs de MDC. Etidye la parole de Dieu a pèp la. Bondye klarifye misyon nou an. Misyon nou an, se pa t bay postè nan lari, moun ap kouri sou moto, lonje grenn postè bay moun. Se pa, e pa sa, e pa sa misyon MDC ye. MDC se mete w a letid e antre dans les maisons, fè etid biblik e depoze yon postè de 10 kòmandman e esplike moun nan kòman pou l gade kòmandman yo. Paske se jwif nou ye, se Izrayèl nou ye, nou oblije gade 10 kòmandman, nou oblije gade lalwa, nou oblije gade les ordonnances de Yahweh, pa gen a sortir de là. Se pèp jwif la ki la, se Izrayèl ki la, Izrayèl ap gade lalwa, Izrayèl ap gade lalwa. Ou pa vle gade lalwa, ou pap sou tèren Ayiti a. Un point c'est tout. Ou refize gade lalwa, tèren Ayiti a pa pou ou. Tèren Ayiti a se pou les enfants d'Israël ki vle gade lalwa, ki vle obsève les commandements de Yahweh. Bondye se yon Dye dòd. Li pa ka administre yon peyi an dezòd. Tout gouvènman gen lwa pou peyi yo. Tout gouvènman gen konstitisyon pou peyi yo. Letènèl di, mete konstitisyon pou pèp la. Bay pèp la lalwa. Bay pèp la lalwa. Ou pa vle gade lalwa, Ayiti pa pou ou. Un point c'est tout. Ayiti pa pou ou. Bondye konnen gen yon bann rebèl. Bondye konnen rebèl yo, li konnen nou. Li di, nou gen yon fwon dasye, nou gen yon kou rèd de barre de fer. Nou gen yon kou de barre de fer. Se le pèp ayisyen. Wi, se le pèp ayisyen. Pitit Jakòb yo. E yo gen kou rèd konsa. Labib dekri pitit Jakòb yo. Labib dekri pèp Izrayèl la. Se nou. E konsa nou ye vre, fwon dasye. Y ap li Labib avèk nou chak jou, epi nou la, n ap fè rebèl. N ap fè rebèl. Letènèl konnen nou. E pa nou tout k ap travèse. E pa nou tout k ap travèse. Enkredil yo, mokè yo. Bondye di mokè yo p ap ka antre nan nouvèl Ayiti. Mokè yo p ap ka al pyafe nan peyi Bondye di k pral koule le lè e le myèl e rezen. Se pa tout moun k ap ka travèse. Mokè yo p ap ka travèse. Èske n konn sa? Nou pa ka travèse, nou pa ka fòse mokè yo non. Nou pa ka fòse enkredil yo. Yo p ap ka travèse. Letènèl p ap kite mokè enkredil al jwi nouvèl Ayiti sa ke l pral fè yon mèvèy. Peyi où coule le lait et le miel. Li adisyone, wi, fwa sa. Li pa sèlman di le lait et le miel, jan n te di pou Kanaan, men di peyi sa l pral ba nou an, se yon peyi kote ke nou pral twouve rezen, lèt, a myèl. Tèlman n ap gen richès. Se richès yo, wi. Se abondans la, wi. P ap gen famin ankò. P ap gen ladizèt ankò. P ap gen grangou ankò. Grangou pral fini. Se pa yon prezidan k pral kwit ti manje lakay li pote yon plat manje ba nou. M wè se a sa Ayiti abitye. Prezidan monte nan sou chodyè yo, nan kwizin yo, yo fè manje avèk madanm yo, fanmi yo, epi yo pote yon ti plat manje ba nou. E pa sa l pral ye. Se ou k pral genyen pou bay. Dans l'abondance, Letènèl pral fè w viv. Se pa yon prezidan al bay yon ti plat manje. Non. Kote yon peyi ka dirije a yon prezidan k ap bay moun ti plat manje. E pa konsa Letènèl vle dirije w. Letènèl pral fè w viv dans l'abondance. Yon peyi, Letènèl di pral fè peyi a yon jwayo, yon mèvèy. Kote ke se sèlman rezen, myèl avèk lèt ki pral koule ladann. Si w vle la, w ap gade lalwa, w ap obsève tout kòmandman Kreyatè a. Bon, menm paran nou yo, yo gen lwa pou kay yo, epi se Bondye m nan pou l pa ta gen lwa pou kay pa l. Ou pa wè ou menm k ap fè rebèl, k ap fè rebelyon, ou pa wè ki pwoblèm ou gen la? Bon, ou menm si w chèf kay ou, ou fè lwa pou kay ou. Epi pou Bondye pa ta fè lwa pou wayòm li an. Ou menm wi ki òm wi, ki imen wi, epi ki mechan alafwa. Ou fè lwa pou dirije kay ou. Epi Kreyatè a li menm, li pral kite w fè kawo anndan kay, anndan wayòm li an, pou l pa mete lwa? O, m pa sou lalwa ankò. Jezikri m genyen. Sèl Jezi m bezwen. M pa bezwen lalwa. W ap konn kiyès ki rele Letènèl. Lalwa oubyen w pa la. Se sa l ap ye. Mèvèy k ap fèt sou tèren an. Letènèl deside rasanble tout pitit li yo anndan wayòm li yo. Anndan wayòm li an, eskize mwen. Men, rebèl yo, m wè sa n ap ekri, m wè kòman rebelyon nou an ale trè wo. Sèl sa m ka fè, m ka priye pou nou. Men Bondye ap rasanble pitit li yo. Pandan 2 jou k pase, dimanch e lendi, devine konbyen legliz ki transfere, devine konbyen legliz dimanch ki transfere dans le saint sabbat de l'Eternel, ki ki asepte le mesaj de 10 kòmandman an antye? Devine konbyen legliz? 21 legliz transfere nan sèlman 2 jou. N ap travay, n ap travay darachpye pandan tout semèn nan. N ap fè plennè nan chak kwen lari yo. Nou gen megafon, n ap pran lari a. Chak aprèmidi, chak maten, n ap pouse kowòt di maten, n ap pouse kowòt de laprèmidi. E n ap transfere, n ap mache anndan chak legliz ki ouvri pòt yo jou dimanch. N ap transfere pèp Bondye a nan wayòm Bondye. Se Bondye ki voye chèche pèp li a, wi. Se pa nou menm ki deside al chache pèp Bondye a, non. Se Bondye menm ki di, al pran pèp mwen an, mete yo nan wayòm mwen, wi. Mete yo nan saba m nan, wi. Bondye voye chèche pèp li a. Nou konnen Bondye, lè l voye nou, li pran devan. Bondye deja devan. Se li menm menm k ap fè travay li. Se li menm k ap akonpli sa l vle akonpli avèk pitit Jakòb yo. Ann kontinye travay, travay la bèl, travay la bèl. Mwen vle tout moun konnen se avèk MDC, les ambassadeurs de MDC, ke Kreyatè ap travay. Ki moun ou konnen ki ka pran menm yon grenn legliz? Ki moun ki ou konnen ki ka konvenk menm yon grenn legliz? Sèl Letènèl ki ka konvenk yon legliz pou kite le fo jou dimanch, le fo jou d'adoration, jou moun envizib la. E Satan ki di l, se pa mwen menm ki di l. Satan di dimanch, jou moun envizib. Katolik yo di dimanch, jou pa yo, yo menm ki bay li kòm lalwa. Se lwa pa yo yo enpoze avèk pèp yo a. Yo bay dimanch. Se lalwa dèzòm dimanch pou lè katolik. Men, pou moun, pou kabalis yo, vodouyizan yo, k ap envoke lèzanj dechi yo, oke, pou masonlòj yo, k ap envoke lèzanj dechi yo, yo di w konsa ke dimanch se jou mond envizib. Bondye menm, li ba nou lòd li, li di, dimanch se yon fo jou adorasyon. Se sa Kreyatè a deklare. Dimanch, fo jou adorasyon. Al chèche pèp mwen an nan fo jou adorasyon an, travèse pèp mwen an ban mwen nan jou saba m nan. Sa se lòd di Kreyatè. Bondye kreye w la, Bondye ki bay lavi a. Bondye ki gade souf de vi nan ou a, se li menm menm ki bay lòd sa. Li di, al dèyè pèp mwen an nan fo jou dimanch la. Mete yo ban mwen nan saba. Enben, gen 3000 legliz. Jodi a, m ka di, gen 3021 legliz ki deja nan le vrè saba de Yahweh. E ou menm, sa w ap tann? Ou menm pastè ki kenbe legliz ou nan jou monn envizib la, nan jou dyab la, nan jou kòmandman dòm nan, kisa w ap tann pou travèse? Enben, Ayiti se Izrayèl. Ayiti ap gade saba an antye, tout Ayiti. E lidè Bondye chwazi pou al dirije Ayiti a, se menm ajannda yo genyen. Ayiti ap gade saba an antye. Se lòd di Kreyatè. N ap rache peristil yo, n ap defèt tout kay Satan yo, tout otèl Satan yo. Ayiti ap devwe an antye pou adore le vrè Dye, le vrè Kreyatè, Yahweh. Dye Jewova Jire a, se li menm nou pral adore an espri e an verite. Ann kontinye mesaj nou pou jodi a. N ap kontinye toujou nan Ezayi 48. Ezayi 48, vèsè 9. Pa bliye mesaj yè la, se te les prédictions nouvelles. So, n ap kontinye avèk les nouvelles prédictions ke Bondye Yahweh ap fè avèk pèp ayisyen an. Letènèl di, Se pa bon w bon, non. Se pa bon nou bon. Men se akoz de son nom. Akoz de son nom. Akoz de son nom. L ap delivre nou. Ayiti ap delivre. Wi, Ayiti ap delivre. Bondye di, p ap gen bandi ann Ayiti ankò. Bandi k ap terase nou yo, Vitelòm, Izo, ekip Savyen, bandi nan Savyen, nan Latibonit, tout lòt zòn nou konnen ki gen bandi k ap bay pwoblèm yo. Letènèl di l pral ban nou yon peyi. On peyi plen de sekirite, p ap gen vyolans sur le sol d'Haïti ankò. Li ekri nan Bib la wi, Ezayi 60 vèsè 18, p ap genyen ensekirite dans la nouvelle Haïti. Bondye ale pi lwen toujou nan deklarasyon ke l fè avèk nou menm, espesyalman nan MDC. Letènèl di nou, p ap genyen opozisyon sur le sol d'Haïti. Bondye di, li va fè Ayiti yon jwayo. Li te deja revele a pwofèt Danyèl, li va fè Ayiti yon mèvèy. Ebyen, sèt semèn, li voye di nou, li va fè Ayiti yon jwayo. M pa kwè gen yon moun ki pa ta vle antre nan nouvèl Ayiti sa, ki pral yon jwayo, ki pral yon mèvèy.